Li kè full, bebe. Li gen bagay ki frajil ladan, bebe. Ok, amour. Oh, mezanmi, mwen sa gen bagay ladan. Ah! Ok, mèsi. Pase bon. Oh, yo man, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, frè m. Monchè, m pa konn konbyen kòb m ap ka peye w. Pa gen pwoblèm, monchè. Ou te ka fè sa pou mwen. Anpil mèsi, brother. Ou te ka fè sa pou mwen, man. Pou m konnen m te ka fè sa pou ou, man. Ou sa pa menm ti radyo m pran mete pande. Pou m te tout tan sa ak manzè, gad sa manzè t ap fè, man. E kounya m kwè, man. Ah, monchè, man, mèsi anpil, man. Tout ou te konn ap di m sa, m pa t janm kwè. M panse manzè pa t ka fè sa. Pa gen pwoblèm, brother pa m, ann ale, man. Waw. Sa genyen? Sa genyen? Sa genyen? Kot dyaspora? Pa avè m non, bon m vini la, m tande bri kriye, kisa genyen? E pa avè m ap pale avè m, pale avè m. Kisa genyen? Pale avè m non, pale avè m. Mami! Mami! M pa tande m ditou. Tomat vèt, m pa tande. Pitit di met anndan malèt la. Wè. E sa pou rive kot pasyans ou. Ou pa ka tann kot pasyans ou. Ou te rale zòrèy ou. Enben sa pou rive non. On ti nèg bon timoun e ye. Kote pasyans ou, ou pa ka ret ansanm avè l? Bon, m pa t gen malèt pou m mete ladan. M pa t gen malèt pou m mete ladan. Hey, fèmen do patat an tande. Lavi sa a pa mande pou ap kouri. Lavi a mande pou gen pasyans. Pasyans ap fè w rive. Lè w gon moun k ap pale ansanm avè w, kit moun nan te malere, se pran pasyans ansanm avè l. Pa kite je w ouvri lòt kote. Wi, wi. Aplike prensip sa yo, tande. Ou dwe aplike pasyans. Pasyans se pi gwo kle ki egziste nan lavi. Wi, wi. Oh Bondye. Oh Bondye. Oh Bondye. Men mesye, nou menm kanpe twòp mesye. Nou konnen m sot leve yon nèg lou konsa nan malèt. Mesye, e la nou poze nou? Ah, mesye, pou dat t ap tann ou, chita, monchè. Men nou ki fè twòp tan kanpe mesye? Twòp tan kanpe. M pa t janm panse ti manzè te ka fè m bagay sa, non men. Men, mwen dakò men. Hein? Misye bon sou men, si misye ka kraze fiyanse sa pou ou men. Nou sipoze bay misye respè men. Paske, menm labib di sa men. Hein? Pito mil fiyanse kraze lè pwoblèm, yo pa kraze non. Wi, bon. Men lè sa e lè pou fè kè w kontan men. E pa mwen k pa vle fè kè m kontan non. Si gen gòg, ann al koule gòg monchè. Ann al koule gòg monchè. Misye fè m dyaspora pa fòs. Pa fòs. Anyway, so bon, mwen wè degre sa wè. Mwen wè mwen kòmanse lè kou a pa bagle a. Ah monchè, mwen wè m di anyway. Anyway, se bon. Antouka mesye, gen lè m pa fon dòmi. Pa dòmi? Pa fon dòmi, tèt la fè m mal mesye. Men poukisa w fè monchè, bon, dòmi a ka bon pou Mesye, nou konnen se yon misyon m te vin akonpli. M fin akonpli misyon mesye, se Pòtoprens la m antre. Ah wi, epi malèt la pèdi. Malèt la pèdi, w achte yon mwen la. W achte malèt la pou mwen. Antouka, anpil mèsi. Pa gen pwoblèm. Anpil mèsi. Malgre kou a fè m mal, men anpil mèsi. Demen maten m ap antre Pòtoprens, se yon misyon m te vin akonpli. Chapo ba pou nou mesye, respè pou nou. Yeah. M pral fon repoze la men. Dòmi, men, dòmi ap fè w byen paske kou a di. Si gen pwoblèm. Men bon, yo se dòmi la baz. Se fè m pote yon gwo, gwo, gwo li monchè. Ebyen ok, respè pou nou. Kontinye soufri, renmen w se maladi. Renmen w tankou de chèch k ap tann lapli. Ou se prezan m, ou se fiti m. Please listen baby. Lè w pa prè m, m pa anpè. M nan fè nwè, lanati vire lanvè. Se tankou m te dan lespas, pa sou latè. Nan si m se lò, fè kè m bat fò. Vle kenbe men w pou mwen mennen w paske m renmen w. Renmen w, renmen w, renmen w, renmen w. Pou mwen w s on bon dlo fre k ap koule. Renmen w, yon flè kon bon sant k ap. Yo pale mal pou ou, yo vle fè mal pou ou. Men w ban mwen lanmou m pa t espere. Ou fè m konprann kisa lavi ye. Sa va fè mal san ou, li ka nòmal si nou pataje lanmou san mezire. Paske n gen twòp defi pou n leve. Si jodi a lavi mennen m nan pye w, paske se a ou m vle pataje. Sa anyen sou latè pa ka anpeche, sa pèsòn sou tè pa ka achte. Tanpri ban men w, kite m mennen w, mwen vle mennen w lwen lwen kote lanmou p ap fini. E mwen prè pou m renmen w, renmen ou san mezi. Cheri ou mèt kwè m, mwen avè w se pou lavi. M pa vle pale de lanmou si m pa pale de ou. Santi lavi an pa gou lè m pa bò kote ou. Kite lanmou mennen m depi m renmen w. Yo pale mal pou ou, yo vle fè mal pou ou. Men w ban mwen lanmou m pa t espere. Ou fè m konprann kisa lavi ye. Sa va fè mal san ou, li ka nòmal si nou pataje lanmou san mezire. Paske n gen twòp defi pou n leve. Antouka, m al depoze gita a. M panse lè sa a fò m ta fè yon lòt bagay. Par une demande d'amis sou Facebook se konsa yo kwaze. Depi sou pwofil misye manzè pasyone. Je suis employé à la Maison Blanche. Atakan! Atakan! Kiyès sa? Mwen menm. Oh! Bèl manman. Wi. Oh! A fèt la? M poze m nan bò a. Ah, ou tcheke m la wi. Kote m vini la, m bezwen w gon kou serye w fè m. Bagay yo pa ok. Ah, bagay yo pa bon menm. Sa k pase? On vagabon kache yon liy telefòn, li di m ke l laba a, nou pale, lè l vini Ayiti, humm. Bagay yo vrèman di mwen la, nan sitiyasyon ke m ap viv la, m jis vle plat misye, m vle elimine l. M pa ka wè moun sa ankò. Li fè m mal. Ah, poze. Donk, m swete w pa ban m kou manke sèlman. Oh! M konn fè sa deja? Bon, m pa konnen. Oh! Men m konnen w se yon bon nèg. Nou pa pase kaka sou. M konnen sa, planifikasyon mwen avè w la, w ap di m konbyen kòb w ap fè l, n ap fè l yon fwa granmoun. Ah, nou pa ka pale nan lari. Ann antre, ann antre. Yeah, brother pa m. E konsa bagay yo ye, man. M tcheke w a solèy la, men m pa t espere m t ap jwenn ou non. Monchè, kòm dabitid, m pa souvan sòti nan lè sa yo. M souvan poze m devan lakay mwen la, anba ti zanmann nan. M ap chat a ti zanmi m, ou konprann, mennaj mwen. Yeah, ou k ap byen pase, ou k ap byen pase, man. Monchè, pa vrèman non, man. But ou konnen, bagay konsa yo ye, man. Dèfwa fò nou rilaks, ou konprann. Kòman w jere dosye medam yo, man? Monchè, kwè pou kesyon mennaj mwen an, man. On dirè ex mwen an. Tout bagay fini, man. M pa vle kontinye avè l. Epi tou, nou pa t ap nan oze kontinye. Koze sa k rive a mèt la. E sitou avèk de patnè m yo te fè m konnen, man. Just remonte moral mwen. Paske pito mil renmen kraze yon maryaj pa kraze. M tou deside m bon. M konprann tout bagay. Men pou lòt madmwazèl la, m pa rele l. Rezon k fè m pa rele l, man. But, m pa vle m mal pran wont menn. Paske m te deja refize l, jis paske m konnen m renmen mennaj mwen anpil e mennaj mwen te renmen m, se sa m te konprann. Chè, youn nan bagay m ka di w menn, se nan twò serye w sa ye menn ki koz tout bagay sa yo rive w. Moman sa se yon kesyon de money talk li ye menn, se lajan k pale menn, ou konprann? Finalman menn, m vin konprann ke pa gen moun ki renmen moun vre, tout moun yo se tcheke y ap tcheke menn. Yeah. Ou konprann? So, si m te nan plas ou menn, m pa t ap panse a tout bagay sa yo, m t ap just eseye rive sou manzè, m t ap rele l menn. Cheri, ou pa remake solèy la tèlman cho jodi an? Ah cheri, m remake sa wi. E kòmsi gon timoun k al jwe nan boulon bagay lan, pou l vin pi cho toujou. Ou menm ou toujou sou blag manman. Ah bebe, ou konnen. E alò bebe, ou te renmen pwomnad lan? Oh, si l te bon, avèk yon fanm tankou w, kòman pou m pa ta alèz cheri? Ah bon, e sa k fè kè w kontan konsa? Ou pa remake sa? Konprann, paske lòt demwazèl la deja blo w, konprann, m t ap eseye rele manzè, m t ap try Monchè, m p ap ba w manti menn. M anvi rele men nèg e wont lan m pè menn. Ki kesyon wont sa menn? Epi tou, si l ta fè w wont, se w avè l k ap konnen menn. Nan lanmou pa gen bagay sa non papa. Paske lè fi a menn, poukisa w pa fè sa kounye a la menn? Ba manzè yon kòl menn. Yeah menn. Pa gen pwoblèm. Rele l. Ban m gade pou mwen. Konprann? Mwen renmen pase, m ap byen pase la, konprann? Yeah, l ap sone. Yeah, rele l menn, pale avè l. Hello. Yes, San, kòman w ye, San? Oh. M pa wè kiyès non. Yeah, P Diddy. Ah bon? Epi si w wè sa w deranje m wi, poukisa w rele m la ankò la? Santiman w toujou la, m pa ka pa rele w. Kisa? Non, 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 non. Aprè desepsyon sa w te fin fè m nan, ou panse m t ap retounen sou dosye sa ankò? Ou konn sa k pase? Ou wè kounya la m koumanse ak mennaj mwen. Ban m tan pou m pale avèk mennaj mwen. Non, Sam, ban m di w. M ka konprann ou ansanm avèk mennaj ou, pa vre? Pou ban m chans mwen. M pa bezwen w ankò. M te gentan fin ofri w opòtinite pou te sove vi w epi ou menm ou t ap fè makak. So, ban m lè. Ban m lè, ok? Non, tande, tande. Alo? Alo? Sanble manzè rakwoche man. Shit, man. Sa m t ap di w la? Yeah, man, men se pa la fin du monde, man. M p ap ba w manti, men mwen menm m ka ba l kouch pou ou. Epi tou, kèlkeswa fanm li ye a, men li pa t ap janm aksepte w fasil. Ou konprann? Yeah, m konprann sa, men l ap di m ansanm ak mennaj li la, bagay sesi, pa rele sou telefòn sa, men. Listen, listen, pa gen fanm ki difisil, brother. Se jan w fè l la. Ou konprann? Pa bliye w te gentan blo l deja, man. Ba yo gen prensip, gen fason pou fè yo, ok? Just relax, man. M pwomèt ou, man, n ap konvenk li kanmenm. Ok, brother? Monchè, antouka, man, kòman w di m sa menm, m pa ba w manti. Next time, next time, m ap ba l push pou ou. Ok? M pa vle pou manzè santi e plen m ap plen oubyen e dèvò ti m ap plen. Ah, e konsa e w avè l k ap konnen l, brother m. Antouka, brother pa m. Yo, antouka, m ap byen pase la menm. M ta renmen ou ka fini ou byen pase la menm jan avè m. Pa gen pwoblèm, frè m. Antouka, m pral gade kisa m ka fè lòt bò a. Ou konnen m pa ka pa ba w baz mwen. M espere n ap kwaze, man. M te kontan vizit la anpil, man. M te kontan anpil. E Kèt, man. E tout fason, relax, man. Pa ba tèt ou pwoblèm, ok? E pa anyen m genyen non, man. Kòmsi jan Dimanche ap di m l ansanm ak mennaj li pa rele sou telefòn sa ankò, man. Ou pa bezwen pale avè m, man. Sa pa enterese m ankò, tande. Ou kwè sa, man? Ah, ti manzè ap mal pale, man. On dirait ke li menm, li Antouka, man, relax non, man. M panse pwochèn fwa ou ka panse diferan, man. Just relax. Ok, ok, pa gen pwoblèm, frè m. Antouka, chapo ba pou ou, man. Pa gen pwoblèm, non, brother. M espere m ap gade sa m pral fè. Ok, bon bagay. Mesye, gade sa k rive misye non, mesye. Jan m konnen Master, mèt te gen 100 fanm Miami, m p ap refize yon grenn fanm Miami non, man. Mesye, kite m kontinye chat a ti madanm mwen, wa, wa. Shit, man. Misye poko ka rive la, man. Jodi a fè mouche kaka nan djòl misye. Mesye sa k sot rele m talè la, se yon mesye ke m te ofri maryaj, ke m te pwomèt li m t ap antre ann Ayiti pou m t al ba li rezidans, men li te refize m akoz m konn tande l te gen yon mennaj, swadizan li te gen 5 an ansanm avèk li. M pa konnen. Men kounye a l retounen sou dosye a la, se, m vrèman dezole pou li paske. M ta swete misye pa rele w sou telefòn sa a ankò. Men bon cheri, m konprann daprè malonèt m sot fè l. Kounye a la, li pa ap rele m, m pa kwè l ap rele m ankò. E m pa anvi li a. Li fè m mal. Ah, poze. Donk, m swete w pa ban m kou manke sèlman. Oh! M konn fè sa deja? Bon, m pa konnen. Oh! Men m konnen w son bon. Mwen sa m fè pou m viv. Afwonte lavi a jan l vini, non pa ka blo. Ou dwe rete fèm devan obstak yo.